Mariani, sa k pase? Joseph alyas Ti Junior, misye tonbe nan jiridiksyon komisè Muscadin nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, misye absan, medam, mesye. Ebyen, misye tante pou l te travèse Gran Sid lan, medam, mesye, pou l te kapab rantre, ebyen, nan Gran Sid lan pou l ale lakay li. Baz gang Mariani an, medam, mesye, misye fè pati baz gang Mariani an, kote Boutba li menm l ap dirije. Misye tonbe nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, misye vwayaje. Ebyen, misye te tante, medam, mesye, pou l kapab devye kou an, l al pase nan mòn Preval, kote ki danje anpil nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, n kapab konstate se ekip moun sa yo ki reyini, zanmi sa li menm k ap fon ti pale de sa ki sot pase an la, misye di se tris, men malerezman nèg yo pa fè respè yo. Ebyen, misye vwayaje nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, misye pa prezan, misye yo kapab mete absan pou li, medam, mesye. Nou pral kite w viv kòman sa li menm li ye, nou kapab konstate se, oh, bagay la bwa mare, medam, mesye. Bwa mare, ebyen misye te patisipe nan boule cha nan Mariani, medam, mesye. Misye patisipe nan boule cha, n sonje ke komisè Muscadin te moute Mariani, l t ale pou l t al Gresye, ebyen lè l te rive Gresye pou l te kapab rekipere komisarya, ebyen misye li menm se youn nan nèg ki te patisipe nan boule cha. Ebyen se tris wi, se tris paske nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, misye vwayaje. Misye te tante pou l te kapab rantre nan Gran Sid la paske l tande, ebyen Garry Conille pase enstriksyon fòmèl pou mete zewo tolerans pou tout gang yo. Nan moman an, misye kite ti bout bal lage pye l, ebyen misye mal lage pye l nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, misye pa prezan. Nou mèt mete absan pou li, ban m kite w viv kòman sa li menm li ye medam mesye, sou gwo rezo an Kanaval Info 9 tout kote toupatou pou enfòme w, ebyen n ap toujou rete up to date pou n ba ou enfòmasyon medam mesye. Pa bliye ou ap swiv Kanaval Info 9. Imaj mesye an, vizaj li, kiyès li ye, ki kote l soti, men mesye a te tante medam mesye pou l travèse ebyen Miragwàn pou l te kapab rantre lakay li nan Gran Sid, ebyen medam mesye se sa, ebyen misye mal tonbe nan moman n ap pale ansanm avèk ou, ebyen nan moman n ap pale ansanm avèk ou la medam mesye, misye fè vwèl pou peyi san chapo, nou kapab konstate pye misye ki atè a la, imaj yo trè chokan, nou pa kapab rive de prè pou n fè w viv vizaj e kò misye, paske bagay yo trè chokan, ebyen chèf pakè Miragwàn nan ki met dòmi nan je misye, ebyen misye pa prezan ankò, misye pa la ankò medam mesye, ou kapab konstate moun yo ap vini de tanzantan vin gade mesye an, nan moman la misye te tante travèse ale nan Gran Sid lan, pou le moman misye pa la. Ebyen moun yo la ki fin kòmanse e gade, se vrèman elwanye santre vil Miragwàn nan, trè elwanye, e nou kapab konstate moun yo ki ap retounen la. Se sa, bwa kale nan santre vil Miragwàn, se yon bagay ki terib, depi w ap desann ou tante pou w ale nan Gran Sid oubyen pou w al lakay ou, paske m te di sa, nèg yo tande fòs miltinasyonal la gen pou rantre, ebyen yo kòmanse ap debleye, kite kapital la pou desann lakay yo, ebyen yo kòmanse tonbe pa pil pa pakèt, menm jan ke yo ap fè polisye pase mizè nan santre vil lan, ebyen mesye sa yo la, yo absan nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, Ti Junior pa prezan. Non, admettons, moun nan gen dwa pa nan prizon pye l konsa, ok? Sa vle di gen pye moun. E videyo pou fè wi. Hein? Bon, kisa k di komisè Muscadin ap bay bon sèvis? Bon bagay, bon bagay. Bon bagay. Men paske gen bagay ki pa legal ke y ap fè yo legal. Sa k ap sòti yon anndan yon kapital k ap antre epi li kwaze yo, se yon bagay trè byen toleré. Ok. Sa vle di ke ou pa vle wè bandi nan Miragwàn ou menm tou? Mwen demande padon. M pa bezwen sa yo. Mwen renmen lapè m bezwen. Ou alèz nan Miragwàn la? Mwen parfètman alèz. Voilà. M pa fè menm pati avè yo. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, messieurs, nou kapab konstate se moun yo ki vin gade. Junior, e ki anpil moun konnen misye sou non Joseph Junior, alias Ti Junior, manm gang Mariani, e ansanm de moun sa yo k ap fè elòj pou travay komisè Muscadin ap fè. E misye se Ti Junior, mesdames, messieurs, nou kapab konstate, mesdames, messieurs, ki patisipe. Kisa? Medam, mesye, se konsa sa li menm li ye nan mòn Preval. Nan moman n ap gade an la, se kantite de moun ki reyini vin gade. Bwa. Bwa Kale an, medam mesye, mesye sa ki patisipe, e n konnen nan cha ki te brile e Gresye an, ebyen mesye sa ki fè pati de gwoup gang Gresye sa, medam mesye, jodi an jwenn, ebyen li trepase la, ebyen komisè pakè Miragwàn nan voye misye al vizite yon lòt zòn, vizite yon lòt peyi nan moman n ap pale ansanm avèk la, se moun ki ap pase vizite gade mesye an li menm ki atè a nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, bagay yo, yo trè konplike, ebyen mesye sa ki fè polisye kouri, ki bay anpil pwoblèm nan Maryani e ki fè pati de gwoup gang medam mesye bout ba nan Maryani pa sispann bay dezòd, ebyen jodi an la misye tonbe bò 4 è 30 lan la nan mòn Preval espesyalman nan Miragwàn medam mesye. Misye fè vrèl pou peyi san chapo. Nan moman nap pale ansanm avèk ou la ou kapab konstate nan videyo an la kantite de moun kap vin gade imaj mesye an, vizaj li, kiyès li ye, ki kote l soti. Men mesye a te tante medam mesye pou l travèse ebyen Miragwàn pou l te kapab rantre lakay li nan gran sid. Ebyen medam mesye se sa, ebyen misye mal tonbe nan moman nap pale ansanm avèk ou. Ebyen nan moman nap pale ansanm avèk ou la medam mesye misye fè vrèl pou peyi san chapo. Nou kapab konstate pye misye ki atè a la. Imaj yo trè chokan, nou pa kapab rive de prè pou n fè w viv vizaj e kò misye, paske bagay yo trè chokan, eben chèf pakè Miragwàn nan ki met dòmi nan je misye, ebyen misye pa prezan ankò, misye pa la ankò medam mesye, ou kapab konstate moun yo ap vini de tanzantan vin gade mesye an nan moman la, misye te tante travèse ale nan gran sid lan pou le moman misye pa la. Ebyen moun yo la ki fin kòmanse e gade, se vrèman elwanye santre vil Miragwàn nan, trè elwanye, e nou kapab konstate moun yo ki ap retounen la, sa bwa kale nan santre vil Miragwàn, son bagay ki terib, depi w ap desann ou tante pou w ale nan gran sid oubyen pou w al lakay ou, paske m te di sa, nèg yo tande fòs miltinasyonal la gen pou rantre, ebyen yo kòmanse ap debleye, kite kapital la pou desann lakay yo, ebyen yo kòmanse tonbe pa pil pa pakèt, menm jan ke yo ap fè polisye pase mizè nan santre vil lan. Ebyen mesye sa yo la, yo absan nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, Ti Junior pa prezan. Non, admettons, moun nan gen dwa pa nan prizon pye l konsa, ok? Sa vle di gen pye moun. E videyo pou fè wi. Hein?